Bonjou lemond, bonjou Ayiti, bonjou tout fanatik fidèl k ap tande nou dan lemond antye. E nou konnen se yon plezi, se yon kontantman pou n pase lakay ou, pou n kapab vin fè yon ti pale ansanm avèk ou, menm jan nou toujou konn fè li. E nou salye tout moun Chili, tout moun Meksik, e moun Lafrans, moun Giyàn fransè, moun Gwadloup, moun Repiblik Dominikèn yo, moun Brezil, moun ki nan tout peyi dan lemond antye. E se yon plezi pou n pase salye ou sou chanèl sa e nou konnen ou renmen tande nou, ou renmen al gade nou e lè n pote enfòmasyon ou mèt chita lakay ou, nou vin pote enfòmasyon pou ou. Enben enfòmasyon nou vin pote pou ou, nou gen de frè de sè ki t ap plenyen pwoblèm yo e ba nou pa rapò de sa ke y ap sibi anba men ajan imigasyon daprè sa y ap pran e an Repiblik Dominikèn. Nou konnen nou menm sou chanèl sa nou pa ka pa pote pou ou, nou pa ka pa vin fè w tande e nou konnen lè n vin fè w tande, lè n vin fè w viv sa k ap pase yo, w ap di monchè n ap fè yon bon travay nan sosyete ayisyèn nan paske nou menm n ap chèche sa pèp nou ap soufri yo pou n pote yo ba ou. Enben nou konnen depi w la, w ap jwenn enfòmasyon an. Se sèlman si w pa la, ou p ap jwenn enfòmasyon sa a. Paske sou chanèl sa a, nou toujou mete nou a la dispozisyon pou n kapab founi w tout sa k ap pase. Ou konprann? Nou toujou mete nou la pou n ba ou tout sa k ap pase. Men, lè nou ba ou l, nou toujou di w rete abòne a chanèl la. E pataje l avèk yon frè w, pataje l avèk yon zanmi w, pètèt la rive nan zòrèy otorite n yo. Nou konnen m toujou pale, m toujou pale nan fason pou m di Leta pran reskonsablite w. Pèp nou an pa ka pase mizè konsa, pèp nou pa ka mouri konsa. Paske, e lè nou gade sa k ap fèt la la, li pa fè nou byen. Li pa fè nou byen. E si l pa fè nou byen, fòk nou menm nou pale de li. Enben, jodi a gen yon dam ki te nan yon kominikasyon ansanm avèk nou, l ap esplike nou soufrans li, doulè li. Men nou menm nou pa ka rete konsa. Fò n fè moun tande. Ou konprann? Fò n fè moun tande sa dam nan ap soufri. Sa l pase, mati l pase. E n ap pral kite w tande. Rete swiv ansanm avèk nou. Ou konprann? Rete swiv ansanm avèk nou sou chanèl ou renmen anpil la. Rete branche ansanm avèk nou. Nou pral fè w tande dam nan ki t ap pale ansanm avèk nou nan konvèsasyon nou te gen ansanm. Bagay fantom moun pa vle jere se pi gwo bagay li ye w tande pi gwo pi gwo sante w moun wè a depi w pa gen sante pa gen anyen ki serye ou ta fougou wè pou di pale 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 li pa bon li pa pou pa mande Dye si tansyon wo tout travay sa wap fè a tansyon wo. Ou tande pou pèp ayisyen an ou fèl. Mwen menm dèyè do moun lè yap ekri mwen m pa konn sa yo ekrim nan. Tout ekri mwen m bo la. Depi map goumen avè timoun yo konn met machacha goumen pwofesè ap bat ou lè w rive lakay ankò yo rebat ou ankò. Pa metem nan konbyen lekòl tèt mwen di youn m di papa e la yo ap gaspiye m granmèsi m pap gade pap konn anyen nan fanmi an. E mwen sèlman moun pa konnen mwen dwa pa. Si w voye vòl sa, m konn sa w di m, men si w ekri m, sa m konnen mwen menm m pral di w. Sa ki ekri m konnen m pral ekri. Gwoup la pa fèt, chèf gwoup la gen dwa ekri, men moun ki gen yo pa fèt yo pap ekri. M voye vòs, men anvan m antre sou gwoup la tou, m mande padon, m mande anpil eskiz pou yo padone m pase gwoup pa fèt pou moun ap redi pale sou li. Ou tande papa cheri. Papa cheri sou moun ap fè amikasyon sa la papa hehey. Papa pou m ta chita pou m ta rakonte w mwen menm sa kap pale avè w la. Sa m pase anba migrasyon mwen menm papa. M al Ayiti la papa m gen 10,000, m te gen 10,000 goud nan katèl mwen. Plis 20 dola ewo. Wi 20 dola, 10 dola, 20 dola, 20 dola ameriken, plis 26 dola ameriken ankò, plis 10 dola ewo nan katèl mwen a tout papye m yo. Kounye a yo pran pitit mwen, yo voye ale Ayin nan. Yo pran li vre, yo voye l Ayin nan. Menm kote a gon kote k rele Bye Benito. Bye Benito sa w tande a papa e menm jan avè Ayin nan li ye. Tout moun ou tande yo sanble de nye peyi nan lemonn se nan e Bye Benito yo reyini tout. Machin a migrasyon chaje devan mwen menm. Tande, mezanmi, 18 machin. Tande, mezanmi, 18 machin imigrasyon yo voye ale. Pafwa gen bagay m ka di, se nou ka panse se mwen k ap di l. Nou ka panse se mwen k vin di l sou rezo a. Sa se yon moun ki te yon maten k ap pale avèk, k ap esplike m pwoblèm li. E se pa yon sèl vòsyon m ap fè n tande, plizyè toujou. Mizè l pase. Enhen. Paske m se yon moun m pa vle e mwen k pral di de bagay. Se sa k fè lè m di nou, lè m ap pale sou rezo a, m pa voye moute, m di bagay yo, m chèche sous yo. Ou konprann? M chèche sous sa, m chèche konn kisa k pwoblèm nan. Paske mwen menm, mwen di nou lè de fanatik ekri mwen, y ap esplike m pwoblèm yo, men kounye a fòk gen de mesaj m ap tou, m ap bat pou m wè si m te ka ba nou. Ann ale manmi. Mwen menm tou vin la tou kapital. M dòmi, sak pi rèd ankò, telefòn mwen gen pwoblèm ankò papa, men ka ki pi rèd ankò, telefòn mwen gen pwoblèm. Tande. Anba a boule, men telefòn chaje, telefòn pa vle chaje. M di bon, tande, si telefòn mwen te pwoblèm, m ta voye mesaj la di a manman, yo voye m ale Ayiti wi, kounye a nou ta fè fòm pou nou ta voye l ale, pou nou ta voye dèyè l. Oh mwen m ale Ayiti, li pa gen yon goud nan men papa. Yo pran pye atè. Bon, m pa Atè. Ann imajine w. Ann imajine w lè w pran yon moun pye atè toutouni. Èske leta, lè m ap pale de leta pa m Ayiti, lè m ap pale nèg, mesye dam k ap dirije nou yo, yo pran pòz yo, yo di y ap dirije nou, y ap fè pil, pil, pil milyon nou sou do nou, epi yo di nou y ap ede pèp. Ann ale manmi cheri, ann ale. Paske mwen, m ta renmen pèp la tande. M ta renmen dyaspora tande tou. Ann ale manman. Talè m rive, yo pran kanè mwen. Yo pran kanè a, yo pran vye paspò a, yo bagay. Mwen konnen ke ti papye imigrasyon y ap fè pou mwen. Mwen lè wè m pa chanje depi 2025 la. Oh oh. Mwen yo pran telefòn, lòt kanè m sou li. Nan demen maten a 3 zè, a 5 è di maten, y a voye nou al Ayiti. Men pou te fè, nou te gentan voye foto nou ale. Tande! Sou fwontyè a. M gon kouzin m pa ba lòt. Monchè menm avèw papa. Wou m pa bezwen mande. Depi sou palew, depi sou esplikasyon w. Manman tann mwen. Leta pran reskonsablite w. Leta pran reskonsablite w. Paske mwen menm, mwen menm, mwen toujou di sa avèk leta. M toujou di leta pran reskonsablite w nan sa k ap pase pèp ayisyen an Repiblik Dominikèn nan la. M toujou di leta pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Pase pèp w ap pase mizè twòp an Repiblik Dominikèn. Ay tout jounen nan di pèp, n ap travay pou pèp. Men kisa n fè pou pèp? Kisa n fè pou pèp? Ann ale manman cheri. Pou jere moun e menm jan. Kounya lè nou rive papa, sa k te pi rèd pou nou ankò. Kòb sa pèdi wi pay. Kòb sa pèdi wi. Yo tou pran kòb sa sou fwontyè a nan men nou wi. Kounya la menm atò lè dam nan wè kontak pa vin sou non li. Li t ap pote nou 25 mil goud, li pote tèt mwen 40 mil goud. Li pote tèt ti gason m nan 40 mil goud. Si yo te pran kòb la nou te vini nou pa t pase mizè ankò, sa pa ta pi mal. Nou ta di Bondye mèsi kounye a yo pa pran mizè ayisyen ankò. Bay fantom. Ok. Ban m di nou. Mwen k ap pale la kounye la. Leta ayisyen. E bon pral bon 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 n ap pale. M pral fè n tande yon penba wi. M pral fè n tande yon penba wi. M pral fè nou kote w voye yon lòt vòys ban mwen. Kote lè maten n ap pale tèlman bagay la tèlman chokan. M pral fè n tande. Ann ale. Kounye a la lè nou rive, yo pran nou, yo poko pran nou mete nou kote. Polis kouri dèyè nou. Mwen m fann yon bò, pitit mwen fann yon bò, len pa ka kontre ak lòt. M di Bondye, se ou ki te fè nou Jezi papa. Menm si m mouri pou pitit mwen pa gen pwoblèm. Pase pa pou kèk pitit mwen, m gen kanè, m pa t ap janm ka pito kanè a pase pitit la Bondye. Li pa konn Ayiti, si pou l mouri, m ap mouri menm kote a tou tande. Men manman kounye a kisa k pase menm? Esplike pèp la. Pale avèk pèp la sa k pase a menm. Paske nou menm nou di w la depi w sou rezo sa, depi w sou platfòm sa nou menm nou pa pè e fòk laverite e jayi nan mitan nou. Ann ale manman cheri, di nou sa k pase a. Papa pou nou soti Ayiti, nou pase nou premye kay yo mete nou yo di se dele n ap vini. Men Bondye fè pou mwen, yo pa ba nou kou. Si m di yo touche nou, se pi gwo peche. Men vrèman nou ta pral mouri a la, mwen se la kapital la nou ta pral mouri. Kounye a la papa, nou fè 3 jou n ap mache a pye. Moun tonbe dispozisyon. On ti mouda machin pote nou 20. Mezanmi papa, nou pase mizè. Bon mwen mèt tou di mwen m sot Ayiti a pye mwen menm. Paske m mèt tou di se lè m rive la bandi mwen menm. Lè m rive bandi mwen menm. Mwen mache konsa. Chak kote nou rive yo mete nou atè. Chak kote nou rive yo mete nou atè. Nou pase tout ti pilon a pye jis lè nou rive la bandi. Kounye a lè nou te rive bandi la, nou te rive kapital. Yo ta mete nou atè, o dòmi nan otèl avè nou. Sa w konnen yo fè, papa? Yo mennen nou nan yon baz. Baz la donk gen menm yon 60 moun, papa. Ki rele, papa. Tande, mezanmi. Yo te fè tou, koute yo kòb wi, papa. Tande, mezanmi. Tande, wi, tande, wi, tande, wi. Platfòm sa a, m di nou sa. M di nou sa. Tande, pran zòrèy nou tande, tande, tande. Ann ale manman. Kounye a la menm, mari m nan t ap voye, mari m nan voye 28 mil goud bay yon moun konpè m ki gen 5 dola, adenesans li 5 dola, bay sa yo. Pou tèlman pou l ka gentan rive, yo bay 8 è, 9 è. 8 è, 9 è pou lawout Timan. Yo gen zam. Tout moun nèt avè zam nan men yo. Yo gen kòpèt, yo gen zam, yo gen baton, yo gen boutèy, yo gen menm rach yo genyen. Sa vle di pou yo rache. Menm yo gen yon tou yo fouye, yo di tou sa e tou ayisyen. Tou sa e pa pou pran non pou ayisyen. Fon ti kanpe manman, fon ti kanpe. Ok. Ou tande? Yo gen yon tou kote lè yo tiye Ayisyen, yo lage yo. Sa vle di ke tout sa se pou Ayisyen menm, lè yo tiye Ayisyen yo pou yo lage yo ladan l. Sa vle di ke Leta pa ka pran nòt. Leta PPM gen Ayiti yo pa ka pran nòt. Leta nou gen Ayiti yo, leta pèpè n genyen an, èske pa ka pran nòt nan sa yo? E sa fè n di moun yo pataje videyo sa yo, pataje videyo sa yo pou yo rive jwenn otorite n yo. Ann ale manman cheri, ou mèt ann ale. Kounya la pay, lè mari m nan voye 28 mil goud la, li di 28 mil goud la sa twò piti, sa e pa kòb li ye. Bondye fè tou te rete 8 mil goud. Te rete 8000 goud nan ti monnen fanmi m yo te voye pou mwen sot peyi lòt bò. Te rete 8000 goud. Kounye a m rele di kouzen an fè rapid. Lè nou vire touye yo pral touye nou la rapid wè sa n ap fè. Li t ap travay Makau, li t ap travay Makau pou l kouri pou l pran moto l pou l ale Bèlorato. Nan plas la. Kounye a donk pou l mete 8000 goud la sou kont yo, mete sou 28000 goud la. Ki fè nou sove, ki fè w wè mwen menm m ap pale avè w la, papa. Aprè sa, te gen yon twa. Mezanmi, papa. Mezanmi, yo bat mesye yo, yo bat yo, yo bat yo, yo tire tout rad sou mesye a yo. Tande, mezanmi. Ansanm wi, yo fè nou ale Ayiti ansanm. Tande. Nou ansanm, nou pase mizè a ansanm. Tande, mezanmi, yo bat mesye yo. Yo bat yo, yo wonfle yo. Mesye sa yo, yo tèlman fè yo pase mizè. Yo tèlman fè yo pase mizè. Kòm se manmi an ki sou liy, k ap pale avèk nou la, ke sa l wè e sa l sibi, k ap ba nou esplikasyon sa yo. K ap ba nou esplikasyon. Ebyen m di w mete zòrèy nou alekout pou n tande mezanmi. Mete zòrèy nou alekout pou n tande kòman pèp nou ap mouri. Pèp nou ap mouri. Ann ale manman. Ansanm. Men se yo 3 ki te rete. Mezanmi papa yo bat mesye yo, yo bat mesye yo yon tonton ak 2 nive. Mezanmi tout yo yon bouch. Tèlman yo bat yo te menm slip sou mesye a yo kite jan Bondye te fè yo a. Imajine w. Yo di bon nap fin touye nou, nou pa ka moute, nou pa ka di nou pa gen moun ki pou voye kòb pou nou, epi pou nou moute, epi pou nou pa jwenn lajan. Mezanmi papa moun yo pran baton, yo pran baton, yo pran baton, yo pran baton, djòl moun yo vire dèyè tèt yo. Vyann moun yo sou konn yon vyann kochon lè yap chan lè yap filange yon vyann oh letènèl e nou bagay sa prèske fèm malad pi rapid papa. Sezisman sa yo. Manmi, fè yon ti kanpe. Nou tande mizè pèp nou ap pase? Nou tande mizè pèp la ap pase? Nou tande mizè yo? Nou tande tribilasyon yo? Ann kontinye manman, ann kontinye. Manman ankò. Bon, pi rèd pou mwen. Mesye sa yo, yo touye yo. Yo touye yo. Yo touye yo. Yo tou lage yo anba lakay fanmi moun sa yo pèdi yo nèt. Epi vye m pi vye zòn nan wi ki fè m pa ka di w zòn nan lakapital. Y ap pale w afè de lanmò 100 jou de Ayiti ki gen kidnapin. E isit ki gen kidnapin papa. Nou tou. Nou tou, nou tou, nou tou, nou tou mwen m pa konn kijan ye. Depi se moun mande Dye padon ki nan Sendomeng ou tande abitasyon pran w, ou tande se la yo voye w, jan yo mèt tou di dja, yo mèt tou di dja. Ou pa moun Sendomeng, men si yo te di w te moun Sendomeng ou mèt tou di non ou pa fè pou w pa rive lakay ou. Yo tou touye w kote a. Yo di moun ki pase maladi se li konn rive. Se sa wi. Se sa. M pa gen pa m nan jodi a, m pa di kilè m ap genyen l, m pa di kilè l ap antre nan men m, kenenpòt lè a, mwen menm m ap voye l sou nimewo sa a. Sou nimewo sa a m ap voye l. Kòm gen lòt nimewo atè toujou, m pran, m mete, si m pa jwenn youn pou m ka jwenn lòt. Nou pa gen pwoblèm pa misye, nou pa gen pwoblèm, anpil love, anpil korason. Anpil, anpil, anpil papa mwen menm, men si pam nan pa achte telefòn nan. Pase si yon moun tap fè sa vre, si e konsa gwoup sa e gwoup lòd, wou lèm di w m renmen gwoup la. M renmen gwoup la papa, gwoup la mache nan sanm, li mache nan mwenn mwen. Ou premye moun ki tap pou voye sou gwoup sa e ta mwen menm ki kòz pwoblèm sa yo. Mèsi anpil manmi cheri. E bon mezanmi nou tan nou konn nou tande jan nou fè mesaj yo pase nou gen e yon pèsonaj ki te ansanm avèk nou ki tap esplike l pwoblèm ni li sibi anba men ajan imigasyon e nou konnen lè n sou platfòm sa nou toujou fè travay la jan l ye a e n toujou di w pa bliye like e pa bliye abòne e pa bliye pataje l petèt la rive nan zòrèy otorite n yo ki di yo se dirijan n yo k ap pran dè desizyon nan non nou yo men k pa janm ka di yon mo pou nou. Enben mwen di w, sou platfòm sa a, depi bagay la tonbe jan l tonbe a, n ap ba ou l konsa. Enben, pran reskonsablite w. Pataje l, petèt l a rive nan zòrèy Leta nou yo. Nèg ki di yo se dirijan nou yo k ap mennen bak peyi a, k ap pran de desizyon nan non nou yo. Petèt l a rive nan nou tou. Rete branche ansanm avèk nou. Pa bliye abòne, like, pataje l avèk yon frè w, pataje l avèk yon sè w, di l abòne, aktive ti klòch notifikasyon an lè n lage yon lòt videyo pou w kapab jwenn li. E nou di rete, n ap sonnen byen lakay pa w nou ye. Nou chita nan tout kote lakay ou pou n ba w enfòmasyon sa a. Tchaw tchaw.